Tout moun yo ki t ap mande m kòman pou kapab kreye yon playlist, ebyen videyo sa se pou ou. Ebyen m vin montre w kòman w ap kapab kreye yon playlist. Swiv avè m de kòmansman ata finisman. Pou moun ki poko konnen, playlist la kote ke l ap ka ede w pou kapab konsome anpil nan 4000 è de tan YouTube mande pou kapab gen pou chanèl YouTube ou a kapab monetize. Ebyen swiv ansanm avè m. Touswit ann rantre nou pral montre w. Nou pral rantre sou YouTube. Nou klike nou rantre sou YouTube. N ap tann li ouvè. Pandan l ouvè konsa, kisa n ap fè? Nou prale nan dènye pwent lan la kote ki make bibliyotèk. Kote w ap gade ti flèch la la, ou klike sou li. Ebyen pandan li ouvè etap sa ba ou konsa, ou prale la kote ki make mi video. Nou toujou di w aparèy nou an espanyòl, w ap swiv menm etap yo. Ou prale nan mi video, ou klike sou li. Pandan l ouvè l ba ou konsa, la li ba ou tout lis videyo ou gen anndan chanèl YouTube ou an. Ebyen pou kapab kreye playlist sa, kisa w pral fè? Ou pral klike sou 3 ti pwen ki nan kèlkeswa videyo ou vle kòmanse ansanm avè l avan. Pa egzanp, si w vle kòmanse avè premye videyo a, ou ale nan 3 ti pwen sa yo la, ou klike sou li. Pandan w klike sou li, ou prale nan dezyèm pati sa la ki di konsa, Añadir a la lista de reproducción. Ebyen, ou klike sou dezyèm nan. Pandan ou klike sou li konsa, la ou pral kreye yon nouvo lis. Ebyen, jan w wè li la, ou klike sou Nuevo lista. Nueva lista, ou klike sou li. La, li ba ou kote pou kapab make non ou pral bay playlist la. Pa egzanp, mwen menm, si m ta vle, m ap make Ti Jako. Ti Jako. Ou kapab make nenpòt non ou vle. Men mwen, m chwazi Ti Jako. Ebyen, pati sa ou dwa toujou kite l piblik. Paske si w kite l prive, se pa tout moun k ap wè videyo la. Ou dwa kite l piblik konsa. Ebyen, lè w fin make Ti Jako a oubyen nenpòt non w ap mete a, ebyen ou klike la kote ki di konsa, Crear oubyen kreye. Ou klike sou li. Pandan w fin klike sou li konsa, sa vle di ou poko fini. Ou te kòmanse avèk premye videyo a, sa vle di premye a deja anndan lis la. Kisa w pral fè pou kontinye mete tout lòt videyo w yo? Ou pral nan dezyèm videyo a, ou klike sou 3 ti pwen yo ankò. Ou klike sou 3 ti pwen yo, ebyen ou pral toujou nan menm dezyèm opsyon an, ou klike sou li, ebyen men kote w ap gade anba la, w ap wè non Ti Jako m te make a, men kote li vin parèt anba. Ou pap klike sou dezyèm sa la, ou pral klike sou menm non ou te make a pou kapab mete videyo a andedan l. Kisa w fè? Ou klike sou Ti Jako. Pandan w fin klike sou li konsa ou seleksyone l, ebyen ou prale anba la ki di konsa listo. Ebyen ou klike sou listo. Epi ou prale nan twazyèm videyo ankò pou kapab fè menm etap la. Epi ou ale nan dezyèm opsyon an. Ebyen ou prale nan menm non ankò ki di Ti Jako a, ou klike sou li. Lè w fini ou di listo. Se yon ti bagay trè fasil. Ou prale nan lòt videyo ankò, ou klike sou 3 ti pwen yo, ou pral nan dezyèm pati ankò, epi ou prale nan non Ti Jako a, epi ou di listo. Yon ti bagay trè fasil. Ou prale nan katriyèm videyo a, ou prale nan dezyèm pati a, ebyen ou pral sou Ti Jako, epi ou di listo. Epi se tout bagay sa. Ebyen, mwen m pap mete tout videyo yo, se jis pou videyo m ap fè a, li pa twò long. Ou menm, lè w ap fè l, ou ka chwazi ou mete tout videyo yo. Depi ou wè tout sa m fè a, w ap chwazi fè menm bagay la tou, epi w ap ka mete tout videyo. Sa vle di playlist la li menm, li deja fin kreye lontan. Ou wè lis videyo nou sot kreye an, kisa w ap fè? W ap senpleman klike sou Ti Jako. Ou klike sou Ti Jako, ebyen w ap gade la men tout lis videyo nou te mete an. Paske nou pa t mete anpil, si w ap gade 1, 2, 3, 4, 5 videyo nou te mete anndan Ti Jako. Mezanmi, pou w kapab jwenn playlist ou fin kreye a, pou w kapab jwenn lis videyo yo, kisa w fè? W ap toujou ale menm kote ou te ale deja sou YouTube la. Ebyen, pandan w fin rantre sou li, ou pwale toujou menm kote ou te fenk demare a, ou pwale nan kote ki di Biblioteca. Ebyen, ou klike sou Biblioteca. Jan ke w ap gade la anba la, w ap wè Ti Jako. Non Ti Jako kote nou fin kreye playlist la, se Ti Jako sa ki gen tout videyo yo andedan l. Si toutfwa ke w ta di, bon, kouman w ap fè pran playlist sa pou voye l bay yon zanmi? Sa vle di, pou w kapab woule anpil nan è de tan, nan 4000 è YouTube mande an, ebyen, w ap, kouman, ou ka gen plizyè telefòn, epi ou di konsa, bon, ou ta bezwen boule enpe nan lè sa pandan sware a. Bon, kisa w ap fè? W ap pran playlist la, ou mete l woule nan telefòn nan, ou mete l jwe. Tout videyo yo, yo menm yo ap jwe len apre lòt. Y ap pase len apre lòt. Lè l fini, l ap retounen pase l ankò. Tout tan l ap pase, ou deja konnen se nan 4000 è a ki ap boule. Konsa tou, ou ka gen yon zanmi w, ou di, a, zanmi m, ede m, m ap voye yon playlist ba ou. Woule playlist sa pou mwen silteplè, pou m kapab jere nan 4000 è YouTube mande m nan. Ebyen, w ap senpman voye playlist la ba li, ebyen, l ap woule l pou ou san pwoblèm. Ebyen, kouman pou w kapab pataje link playlist sa? Li trè senp, trè fasil. W ap senpman klike sou Ti Jako. Pandan w klike sou Ti Jako la, ou prale nan ti flèch sa la. Ou klike sou li, li pral voye w kote pou w pataje l. Ebyen, men li deja ouvè pati sa ba ou la. Si toutfwa w ap kopye l pou al kole yon lòt kote pou voye l bay yon moun, ou klike sou kote ki sa, copiar enlace. Si toutfwa ou vle voye l an dirèk sou WhatsApp, ou klike sou WhatsApp. Si w vle voye sou Hangout, ou klike sou li. Ou vle voye sou YouTube, eskize m, ou vle voye pa Bluetooth, ou klike sou Bluetooth, w ap voye l nòmal, nòmal bay moun nan. Ebyen mezanmi, si toutfwa w te renmen ti videyo a, kite grenn abòne pa w la si w poko fè sa, epi kite ti dwat pous la pou nou, epi kite kòmantè kisa w ta bezwen konnen ankò. Mèsi, n ap rejwenn pou yon lòt videyo.